Yeah. Direktè Onel G. Dachi Junior I, if you don't. Mesye, wè telefòn sa baz. M 100 lè rete pou sa m kraze l. Paske m pa renmen bagay pou m boule men. Kot fucking telefòn mwen depi m ap text avèk yon moun serye men. Telefòn nan menm chwazi pou l fè enbesil. Men jete l monchè. 100 lè jete l men m pa nan bagay nan bagay konsa la. Oh, an palan de sa, sa bèl wi. Oh, ti bagay sa baz. E nan shop la m achte la pran yo. Shop? M konnen e shop yo di mesye. Kijan? Shop! Ou pi mal toujou monchè. Nèg la dèyè korije m ki pa ka di bagay la non mesye. Sa men ann bay vag mesye. Mesye, an palan de sa, nou pa janm pa wè Doni. Ey, Doni gen men mawon wi mesye. E a ti patnè nwa nou konn vin avè nou an? Yeah man, sa k konn nan men. Se konn misye vre. Se mwen misye non papa. Misye te gon randevou wi. An avèk tifi la. Yeah, tifi pè kolo a. Ah ok. Yeah man. Jan m konn lè pè sa tchak man. Doni, jodi a la, m pa konn kouman l ap pase. Li pa entèlijan. Epi papa, lepè a gen ni zam ni manchèt. Men se, Doni cho nèt. Se moun. Mesye, m pa tande w wi. Gen nèg wi. Yeah, Doni, mesye. Mesye, sa ki w ap fè konsa konsa menm? Ou konn di la. Mwen te vin gon randevou avèk yon ti dam. M konn sa. Nan mache ak ti dam nan mesye. Kounya la mwen pran ti flè. M kwaze avèk ti dam nan mesye. Ti dam nan koupe de pye m mesye. Oh! Epi koupe. Mèd, mèd.